Epi avèk mwen m gen kiyès? Avèk Ougan Reynold, tout kondisyon. Oh! Ay, se yon ougan k fre konsa? Ah monchè, pa fè sa monchè. Gen moun ki panse tankou lè w pale de ougan fò moun nan sal, fò non, pa gen bagay konsa. N ap viv nan 21èm syèk kounye a la, nou pa ka nan fè bagay afè moun sal. Pa gen bagay konsa ankò. Ok, men. Nou se ougan, nou pa malfektè. Alèz. Men yo di m ougan yo toujou gen anpil fanm, èske yo renmen? Ah bon, ou gentan konnen, ou konprann? Men konbyen w ap teste nan fanm ou yo la? Ah mwen, m pa nan teste, ou konprann? Paske dèfwa lè yon moun di konsa ougan di ke ougan gen bann fanm, non e pa vre. Sa w konnen k pase, se pa paske w fè maji pou moun nan, ni anyen. Sa k vin pase, ou gen dwa gen yon moun moun nan renmen w, avè di w gon espri nan ou menm, espri a fè tèl moun renmen w, sa pa vle di tankou ke w gon relasyon serye oubyen anyen. Ou konprann chak moun gen relasyon pa yo. Ou konprann sa m vle di w la byen, m gen dwa gen yon fanm m avè l, m gen yon bon relasyon avè l, m gen dwa gen yon lòt fanm avè l tou, m pa gen yon bon relasyon avè l, ou konprann? Ah ok, sa vle di, sa pa depan de ki fanm ki nan men w lan. Ok, sa pa depan de ki fanm ki nan men w lan. Alèz. Men mwen abiye rèd la anpil wi. Ah monchè nou rèd monchè. Sa vle di pou konbyen kòb w abiye an tou la? Konbyen kòb li t ap ye? Ah monchè, m pa nan fè divèsyon men nèg ki konn rad, ki konn jip, yo gentan wè m gon Versace nan pye m, bagay ou konprann, m gon Rolex nan men m, m pa bezwen di pri yo. Sa yon Rolex wi? Se yon Rolex, m pa bezwen di pri yo. Pa gen foulay la. M dakò avè w wi. Men ki jan de travay ou fè konsa? Non, m pa nan fè nan ti piblisite di ki jan de travay m fè. Si yon moun ou bezwen m, w ap rele m nan 8 29 651 45 48.